Vini sou Koze an Sante. Jodi a la a, nou va pale w de rim avèk grip. Men sa yo rele anrimen avèk gripe. Tout moun nan vi yo, nan yon moman done, ou kapab fè fas ak sa yo rele grip lan oubyen rim nan. Donk, souvan fwa nou melanje yo, nou konfonn youn avèk lòt, men nan kèk ka yo sanble, men nan yon lòt sitiyasyon yo diferan. Pou nou konprann diferans yo ant rim nan avèk grip lan, nou va wè ansanm kisa grip lan avèk rim nan yo ye toudabò. Grip lan ak rim nan yo kapab genyen menm sentòm, yo kapab prezante sou menm fòm. Men sa pral depan de kantite fwa moun nan genyen l lan e lè w genyen l tou kòman li afekte sistèm ou. Otreman di, kòman li afekte kò w. An jeneral, sentòm grip lan yo parèt pi rapid ke sentòm ki gen rapò avèk rim nan, ki vini li menm yon ti kras pi ta. Kounye la, nou pral wè ki diferans ki genyen ant rim nan avèk grip lan. Yo di rim nan li menm ou kapab genyen l e dèfwa li kapab antrene sa yo rele yon tranbleman. Ou santi kò, ou santi w frèt o pwen se kou se ou santi kò w, tout kò w ap tranble, donk li ba ou frison e ra fwa li kapab ba ou sa yo rele fyèv. Toujou avèk rim nan, li kapab ba ou sa yo rele tous, li kapab fè w touse, li kapab fè w gen doulè torasik, sa vle di ou santi lestomak ou, sa yo rele toraks, pwatrin nan, men nou, souvan fwa nou di ou santi lestomak ou ap fè w mal, e li kapab pa dire lontan, li kapab pa twò egzajere, men sa pral depan de jan kò ou li sipòte doulè sa. E li kapab ba ou doulè avèk kò fè mal. Kò fè mal la, nou kapab di sa yo rele koubati nan tèm syantifik nou. Se tout kò ou santi k ap fè w mal, o pwen w ta di se yon woulo yo pase sou ou, tèlman kò w ap fè w mal. Pafwa li kapab modere, men tou depan de jan ou santi l. E menm rim nan tou, li kapab ba ou sa yo rele fatig. Fatig lan, se kòmsi w santi kò w lou, o pwen ou santi w pa kapab regle aktivite ou gen pou fè. Souvan fwa, li kapab ba ou sa yo rele tèt fè mal, gòj fè mal, e li kapab menm fè nen w ap fè dlo, e li kapab menm fè nen w bouche, poukwa pa, li kapab menm fè w etènye. Kidonk, konsa, menm jan avèk tout maladi lè w genyen l, rim nan li kapab konplike. Konplikasyon sa yo, se lòt sistèm ki afekte avèk rim nan ke w genyen. Pafwa li kapab ba w yon enfeksyon nan poumon. Li kapab konplike avèk yon enfeksyon nan gòj, yon enfeksyon nan zòrèy, yon enfeksyon nan sinis yo. Sinis yo se pati ki antre de popyè yo nan mitan. Donk pati sa a, ou kapab gen enfeksyon ladan l. Kidonk, se enpòtan, lè w remake sa yo, pou pa chita sou yo. Pafwa yo kapab vini, yo tanporè, yo pase apre yon ti tan, donk yo pa dire e pafwa gen de tretman ki natirèl ke nou fè nan kilti nou, men konsa tou lè sentòm sa yo, lè malèz sa yo pèsiste, donk ou bezwen wè yon pwofesyonèl sante pou kapab ede w. Donk kounye la nou va wè pou grip la. Grip la li menm, souvan fwa li gen sa yo rele fyèv ladan l. Grip la tou, ou kapab ap touse, menm jan ou kapab gen lestomak ou k ap fè w mal, e pafwa w ap touse, ou pa rale ankenn likid. Li kapab modere, li kapab modere, e konsa tou li kapab egzajere. Ou kapab gen doulè, kò fè mal, ou kapab tankou yon moun ou santi tout kò w gon fatig, ou santi w fatige o pwen ou pa ka menm chita, tout sa w ta fè se kouche. Se sa k fè w a di lè moun nan gen grip lan, li fè moun nan pran kabann. Moun nan pran kabann, donk paske kò l pa ka sipòte avèk yon fatig ki egzajere. Tèt fè mal, pafwa wi, ou kapab genyen l, ki kapab lejè, men konsa tou li kapab egzajere oubyen ekstrèm. E gòj fè mal, ou jwenn li nan grip lan, nen w ap fè dlo e nen w bouche. Donk, menm jan nou te di l, pou kèlkeswa sa ou gen nan kò w, li kapab konplike, li kapab ba ou sa yo rele kèk konplikasyon. Konplikasyon sitou ou jwenn ki mache avèk grip lan, se sa yo rele yon nemoni. Donk, nemoni an se yon enfeksyon moun nan genyen nan poumon l. Li kapab konsa tou li agrave o pwen si moun nan te gen yon moun ki asmatik, yon moun ki fè opresyon. Donk, yon moun ki gripe e ki deja gen opresyon oubyen sa yo rele asmatik nan tèm nou. Donk, moun sa a, avèk grip lan, li kapab konplike yon ti kras lavi moun sa. E pafwa tou, li kapab menm rann moun sa, li etènye lopital. E si anyen pa fèt oubyen priz an chaj pa fèt kòmsadwa, li kapab konplike avèk lòt sitiyasyon. Konsa, li enpòtan pou tout ou menm ki kapab prezante yon sendwòm gripal oubyen ou gen sa yo rele grip lan, donk se si ke gen de vaksen ke yo kapab preskri w pa rapò avèk priz an chaj ki la, ki deja etabli pou sa. E konsa tou, gen lòt bagay ki kapab fèt jis pou kapab ede w pou kapab jere sa. Se sa k fè li enpòtan, tout fwa ou santi yon malèz ki pa abityèl e ki dire osi lontan ke sa pran, pa ezite kontakte yon pwofesyonèl sante e ki kapab ede w jere sa. Nou di w mèsi paske w t ap koute nou. Nou ba w randevou nan yon lòt okazyon pou nou kapab fè yon ti koze. Merci beaucoup.